On kote, èske sa p ap mete nou nan yon sitiyasyon daseptasyon tou? Kòmsi aseptasyon, kòmsi se yon kò etranje, li gentan rive sou nou, lòt moun viv avè l, se kòmsi moun nan pral di w, o, li vin pa yon nouvèl ankò prèske, lè w rele yon moun, yo di w, yo kidnape entèl, wi, li pa yon sezisman ankò. Moun nan plis anvi di w, ki kote yo pran l, ki kote yo al avè l? Se de pwen dentèwogasyon. E se travay sa a ke nou menm n ap fè avèk jèn Luciano Zaro Janvier, psikològ, timoun Kwadèpre, e ki fè yon refleksyon ki vrèman merite anpil felisitasyon sou teyori de la vitre brisée an ke nou pral pran aprè ke nou fin tande Madam Romélus ki se grande sœur Garry Romélus PR. Wi, ankèt nou mennen nou sou fanmi Garry, wè, fiyanse Flora. Nou tèlman ap chèche Garry, nou tèlman ap chèche li, epi n al tonbe sou fanmi l. Wi, se la fanmi an tou, yo menm yo di y ap rele Garry, yo pa jwenn li, donk nou pa pe oryante ankèt, donk nou menm n ap fè travay nou antanke medya, piske Garry se te fiyanse Flora, e nan yon sitiyasyon konsa, Garry se meyè moun ki ta kapab temwanye. Donk, lè n rele Garry, nou pa jwenn li. Anplis, misye te pwomèt pou l pale. Fanmi Garry ap rele l tou, yo pa jwenn li. Yon gran sè Garry avèk nou. Madam, bonjou. Wi, bonjou, Pè Renel. Kòman w ye? Anben, nou la. Plis anvi konnen ou menm kòman w ye, nou te pale pandan tout semèn nan, men la maten an nou pa konprann vwa a ditou, sa k pase? Pè Renel, manman m fè m 4 pitit. Sela ve di 3 gason, mwen menm linik fi. Mwen kite lakay mwen depi ane 94. Mwen vin lekòl, m fè fakilte m. Pandan m isi, m gen 2 frè m ki suiv mwen, ki vin Pòtoprens, vin jwenn mwen, nou viv lan kay. Gary t ap viv lan kay avèk manman m. Kounye a la, Gary vin Pòtoprens, se ti frè m, mwen enskri l Dizèl. Li fè twazan Dizèl. Lè l fin fè twazan an, li jwenn m gon zanmi m ki mete l Haitian Tractor pou mwen. Li fè tout pakou wout Jeremi an lan Haitian Tractor. Li rele m pandan l lan Haitian Tractor l ap travay. Li di m konsa ke li ta renmen fè yon ti biznis. Lan di l ta renmen fè yon ti biznis, epi m di enben m pa gen pwoblèm, ou mèt, si w ka fè ti biznis lan, fè li. Li di m konsa, li pral dèyè kay. M di enben chèche kay. Lè l fin jwenn kay tout bagay, li rele m, li di m konsa li jwenn kay la, m di men ki moun w ap mete nan biznis lan? Li di m konsa, li gen moun. M di paske m konnen w pral travay, ou pa ka pa mete yon moun nan biznis lan. Li di m wi, li gen moun. M di men kiyès w ap mete? Li di m li gen yon mennaj. M di men kiyès mennaj? Li di m konsa, li renmen avèk Flora. Men Flora te pi piti mwen menm lan laj Flora ye, mwen menm m gen 51 an. Flora te pi piti, m pa tèlman fin sonje, men moun ki te lan tranch daj mwen, se yon gran frè Flora. Mwen byen avè l, ki rele Fils-Aimé. Nou fè tout pakou nou, se moun ki toujou ap ban nou ti konsèy jiska nos jours. M di l enbyen oke. M di l èske se yon moun w ap fè tout pakou, kreye yon fanmi avè l? Li di m wi sè m. M di èske w mete manman m okouran? Li di m wi. M di enben oke. Epi m fini pase Gary majè. Si l ap fè ti biznis li, ankò mye, li ka ede fanmi lan, si gen yon pwoblèm, tout moun ka kolekte ansanm. Gary vin fè fayit nan biznis lan. Lè l vin fè fayit nan biznis lan, li vin Pòtoprens. Boutik, ki jan de biznis li te ye? Non, li te fè yon pwovizyon alimantè. Ok. Paske Flora E li te fè biznis lan avèk Flora? Wi, se Flora ki t ap dirije. Paske Flora se timoun lakay mwen, e vwazin nou ye. Nou tout konnen, tout fanmi Flora, nou tout konnen lakay wi, yèl nou dèyè lòt wi. Se Fonfrèd nou tout sòti wi. Kounye a la li vin Pòtoprens avèk Flora. M ale mwen, lè l vini, yo di m li isi, li pa menm vin lakay mwen, l al yon lòt kote. Men. Fonfrèd pou vin jere biznis la pou li Pòtoprens. Non, Okay. Okay, wi, wi. Wi, Okay biznis lan te ye. An, se Okay biznis lan te ye? Wi, Okay Business Center. Toujou nan menm lokalite Fonfrèd lan? Ant mache, nan mache Relè. Ok. Kounye a la, li fè fayit nan biznis lan, li vin Pòtoprens. Lè l vini, li vini ak Flora. Lè yo di m Gary vin Pòtoprens, li vini ak Flora, m di, men kòman Gary fè fayit nan biznis pou l pran Flora pou l vini avè l? Flora gen fanmi, li pa ka leve Flora l deplase avè l. Kounye a m di fò m wè l. Kounye a lè m ale kote l ye a, m jwenn li, Flora. M di Flora, èske fanmi w konnen w vini? Li di m wi, li fòs tout moun konnen m vini e nou mwen menm ak Gary se nou ki te nan biznis lan e fayit vin fè nou dwe nou pa ka rete Okay ankò, nou vini. Bon. M di, Gary menm di kisa n ap fè, m di non, m gen manman m Okay, m gen papa m Okay, ou pa ka fui Okay. Si ou vin isi, ou gon dèt pou peye, w ap vini, w ap, mwen menm m konn ti moun m dwe yo, kèk ladan yo dwe yo, se moun lakay mwen yo ye, m ap pale avè yo. Lè l vini vre. It ke l te fè, l te andete tou. Biznis la te andete tou. Li te andete. Kounye a la, lè l vin isi, se frè m li ye, bon, m pran, m ede li ak tout Flora. Mwen tèlman ede yo, mwen fèmen yon kay m mete yo, yo kòmanse reprann yo, m chèche djòb pou Gary. Lè m chèche djòb pou Gary, ak kondisyon mwen di l konsa ke ou pa ka fui lakay ou. Chak lè w touche, m ap pran 500 a 1000 dola nan kòb la pou m sanble pou m kòmanse peye dèt. Paske ou pa ka fui lakay. Li di m pa gen pwoblèm. Flora di m pa gen pwoblèm. Lè Gary kòmanse touche, chak mwa vre, li ban m ti kòb. Pami lèkèl, m genyen Pierre Garny Merzier ki se moun lakay mwen toujou, l te dwe. Lè Pierre Garny rele m, Pierre Garny pale avè m, m di, bon Pierre Garny, ou konnen Gary lan kiyès fanmi li leve. Ou leve lakay avè nou. Lè w fè pitit la, ou pa gen santiman pitit la. Li fè wout li. Men pa, ou pa bezwen pè, ou pa pèdi lajan sa a. Vrèman, m kòmanse sanble kòb lan men misye, m kòmanse ba Pierre Garny kòb. Gen lòt moun toujou l te dwe, m bay, m pa ba yo tout. M ba chak moun ti mòso. Se rete m rete konsa, m wè, m di nou, apa m rele Flora, m rele Gany, m di apa nou pa ban m kòb ankò. Sa vle di nou p ap peye dèt yo? Men pami lèkèl, Flora genyen Marcus kòm kouzen l, timoun lakay mwen toujou, yo te dwe. Men Marcus se kouzen Flora, li di Flora, kòb li al bay, Marcus di m, Nivoz, sensèman m pa gen pwoblèm pou kòb la. Se fanmiy mwen li ye, lesansyèl m konnen Flora te nan bò kote w, ke m te konnen tout ankadreman w ba li. Se sa k fè mwen menm m pa gen pwoblèm. Pierre Garny menm pale avè l, Pierre Garny di m fòk mwen bagay, m di Pierre Garny m pa gen pwoblèm. Sa m gen, li di m pa gen pwoblèm Nivoz. Manman Flora pandan nou la, manman Flora vin mouri. Flora di m li pa pral Okay. M di non cheri, ou pa ka pa al Okay, manman w mouri. M ap rele mesye yo pou m di yo, yo pa bezwen gen pwoblèm paske manman w mouri, pou w konnen ou gen dèt, pou dèt ou al Okay, ou prale. M aranje m avè l, m regle tout afè lanmò avè l, m al Okay avè l lan lanmò manman l. Se sa k te fè Flora al Okay. Paske Flora pa t janm vle al Okay. Lan rete rete ansanm, yo vin la, kounye a lan kay yo te ye a, yo vin pa vle anfèmen yon kay la ankò. Kounye a la, mwen menm ki te gen yon kote, se fanmi mwen yo ye, se frè m, se vin sanse, e an konkibinaj y ap viv. Pa gen mennaj ankò. Kounye a la, mwen fè, nan kòb yo te pral peye kay la, m mete sou li, mwen fè yon chanm kay mete yo. Men m di Flora fòk ou al lekòl. Li di m wi, fò m ale wi, men posiblite yo pa ko. M di men kisa w ta vle fè anvan? Li di m konsa enbyen, m pral, m renmen kosmetoloji wi nivo l. Pou byen di w se yon ti bèlsè ki te byen ankadre avè m la. Tout sa m ap fè l toujou la avè m. Kounye a la. Pyès kay sa w fè pou yo a, se nan ki zòn? E, Kara 2. Kara 2, wi, zòn Taba a. Wi, zòn Taba. Donk se ladann yo t ap viv pandan tout evènman sa k vin rive la. Yo fè 4 an. Ok. Men, toutan yo toujou lan kont, lan bagay, epi mwen menm m toujou di yo, se, e nou granmoun, nou pa timoun, nou pa ka tout jounen lan bagay, m pa lan fè reyinyon avè nou ankò, nan tout jounen, tout jounen, tout jounen. Men, se pa moun yo ki janm di w men sa yo genyen. Ok. Èske w konprann? Wi, wi. Se pa moun yo ki janm di w, Nivose, men sa m genyen, wi, men sa m genyen. Dèfwa Flora di, Gary, Gary bagay, Nivose, Gary sesi, Gary sela. Gary menm tou, Flora sesi, Flora sela. Bon, mwen menm, bon, gen bagay fi ak gason. Se sa. Se sè m ye, mwen menm m ka mete o la, si bagay la dejenere oubyen si m la, yon bagay ka fèt, m t ap kanpe, m di yo, gade, pa fè sa. Ou konprann? Kounye a la, yo vini, yo vin nan kont. Sherley, gon, Sherley se fanmi Flora. Yon jou swa, Sherley vin la, li di m Nivose, men Gary vin chèche. Kont sa, madam, kont sa w ap pale a, ki lè, nan ki espas tan? Ki dènye fwa yo te nan kont lan? Bon, sa gen 3 zan wi. Sa gen 3 zan? Wi. Ah, ok. Cela veut dire, m gen 3 zan m pa wè Flora wi. Ah Flora li menm pral bwote al jwenn fanmi l yo Matisan 17. Matisan 17. Se jou yon jou maten pandan m lan biznis mwen, Gary rele m li di m Nivose, e Flora ale, m di oh, sa w te gen avè l? Li di m ah, e yon ti pwoblèm m te gen avè l, men malgre sa nou te antann nou, m te gen yon ti kòb m ki te ba l fè manje, lè m vini, li rele m li di m li kite kay la. M di ebyen, kòm tout fanmi l lan te vin okouran ke ou ak Flora, yo te vin wè l, tout bagay. Cela veut dire, fò w rele yo mete yo okouran. Li di m wi, li rele yo, li mete yo okouran. Kounye a, m pa janm tande, menm telefòn mwen, Flora, m rele, li pa janm pran telefòn nan. Pou m ta mande l ki sa k pase. Li pa janm pran telefòn mwen. Ni m pa janm konn anyen de li. Mwen menm. Te toujou nan UNDH. Li te toujou nan fakilte an. Li pa t ko ale. Mwen m te mete l, lè l te avè m nan, se nan kosmetoloji, li te gentan diplome nan kosmetoloji a. Wi, wi, n aprann sa, vrèman. Aprè kosmetoloji a, l vin nan kontak a, l vin ale a. Li vin al, bon, m pa t menm konn si l te UNDH. Wè m tèlman se moun, m pa t janm pran okenn enfòmasyon de li. Frè m, fi nou, li pa janm di nou anyen. Li al kout tout fanmi Flora, l pale avè yo, li retounen. Se kèk moun ki konn di m yo wè l Matisan. Se pou yon moun, m gen 2 frè. Lè yo leve lematen, se pou yo rele m, sè m, kòman w ye? Frè m pa janm rele m, ni m pa janm mande l anyen paske li te di m li granmoun, m lakay mwen, m ka mari m, pinga m poze l kesyon anyen, pinga m mande l sa l ap regle, pinga anyen. M di konsa, pinga w regle sa w ap regle anyen ditou. Sela vle di ou lan yon kay, moun pa janm konnen sa w ap regle, ou gen fanmi, manman m okay, papa m okay, ou pa janm konn si yo manje, si yo bwè. Si n ap fè yon bagay se nou 3 a ki fè l, ou menm ou pa janm patisipe, epi w ap viv? Men pou kiyès w ap viv? Mwen menm, Flora pa janm menm mete yon fanmi, fanmi pa nou okouran pou l ta di nou ke li te avèk Gary, Gary ale men Gary tounen dèyè l, egal la tout e sa k rive l sou kont Gary. Li pa janm mete nou okouran. Ni nou menm, mwen menm m pa t janm konn si l ak Flora. Bon se gwo de etonman m tande l di yo te konn vin fè wikenn la wi. M pa konnen non. M pa konn afè Gary ditou. Tankou konn yon frè. Bon, m mete Gary lan Hertz. Se yon zanmi m ki te mete l lan Hertz. Se madi maten an m konn Gary pa lan Hertz wi. Se yon lòt kote l ap travay wi. Èske w wè gon amoni antre frè? Lè w jwenn mwen kòman w ye masè? Di m anfòm frè m. Èske w konprann? Ou pa janm fè yon ti vizit tou nan kay la, kay la ou te ba li a. Ou pa ba li l nèt. Ou ba l yon kote pou l rete, men ou pa ba li l nèt. Dèfwa, ban m di w, de kay la m ba li, lè n pase, n ale, le maten l leve l al travay. Lè l vini, li tèlman bagay nou, m te met, m mete yon lòt fanmi mwen lan lakou a. Li tèlman pa vle wè fanmi mwen, menm si l t al anndan kay la, fanmi mwen an ta frape pou l ta di kot ou la, li fè l malonèt. Li fè l malonèt. Sa vle di se pou moun ki bezwen w konn anyen ditou, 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 ditou. Tout sa l ap fè, se an kachèt li fè l, ou pa konnen. Ba w manti, tout bagay. M fin, m wè tout lajan m depanse bagay, m pa di l monte, m pa di l desann, paske m granmoun, m malad, kote w wè m se yon moun ki te soufri kansè, M fè menm 4 operasyon. M pa ka al fè kòlè avèk yon moun ki granmoun, ke l pa esplike afè l. Mwen menm, m jere manman m, papa m, grann mwen gen 105 an. La toujou. M gen granpè m ki gen 94 an, ki la, papa m, tout la. Men kounye a, si w ap fè bagay sa yo an kachèt, w al pran Flora, pa gen yon moun lan kote Flora rete a. Bon menm, ou konn sa k fè m konn kay kote Flora rete Matisan an? Se paske m te lekòl Frè Wòk. Fils-Aimé se zanmi m. Li gen yon frè l k rele Gary ki te kondisip mwen. Se sa k fè m konn kay la. Men, m pa janm, m pa konn depi kilè m sot Matisan, m pa janm al nan kay la, paske m pa ka ale. M pa ka al nan kay la paske m pa ka al, frè m pa di m anyen. Ni Flora pa janm rele m pou l di m anyen. Bon, mwen menm m pa t menm konn si l te INDH. Se yon nyès mwen ki te jwenn avè l yon lè sot lekòl, li vin la, li di m Flora INDH. M di e vre? M di o, m kontan pou li paske lè w moun lan lavi fò w mete bèt sou tèt, nan tèt ou wi. M di se yon bon chemen l fè a wi. Si temwayaj sa yo rive sou ou, paske ou konnen n ap fè yon istwa long vin kout, gen de moun ke nou pale ki te gen de rapwochman, de pwoksimite avèk frè w Garry Romelus, m byen di Romelus? Wi, Romelus. E yo di m ke li fè yo ènmi pa le fèt ke Flora sèlman souri avèk jèn sa yo, ikonpri de jèn fon frèd nan Okay. Se kòmsi Garry vin devlope yon obsesyon. Li vin gen yon fiksasyon de Flora, li vin yon obsede de Flora. Èske temwayaj sa rive sou ou, sa k rive sou nou an? M te toujou tande l. Tout lò yo renmen an, gen anpil ti mesye fon frèd, toujou ap di, Jan Garry sa renmen Flora. Bon, mwen menm, bon mwen menm li t ap viv la a Flora, la pandan l te bò kote m nan. Se yon nèg ki tèlman renmen Flora, kèlkeswa sa Flora ta di l, li asepte wi. Tèlman se yon moun ki renmen, m di w si, si, si ti mesye yo, ti mesye yo di m, lè, tout mesye fon frèd yo di, Garry, lè, depi w pale Garry de Flora, si w pa byen pran tèt ou Garry ka fè w ènmi pou Flora wi. Fanmi, fanmi Flora konnen sa tou. Yo konnen l. Men se lan dènye tan sa yo li vin dejenere, men li vin al Matisan, m pa janm konnen. Yo di m tout epòk boulvèsman Matisan, li Matisan toutan. Wi. Ka Flora. Pase Flora kay frè l la. Li vin kounye a rive nan yon stad posesif. Yes. A vle di li vin fin. M gon frè m, Gary pa di l bonjou non. Lè frè m nan di l konsa, bon, Gary, m aprann ke w ap pral Matisan toutan. Flora te avè w, li santi l, si e santi l santi l pa ka viv avè w, l ale. Poukisa w oblije ap pwonmennen dèyè l toujou? Li di frè m nan konsa, ou granmoun wi, m granmoun, madanm mwen pou mwen, w ap vin foure djòl ou lan pawòl la. Li gen 3 zan depi l pa pale avè m. Li tou ènmi a frè a? Li gen 3 zan tou, li pa janm esplike m afè l. A wi. 3 zan. Depi Flora kite lakay la. Sa vle di m di w, m gen 3 zan depi m wè Flora. Flora menm bloke m. Wè, Flora menm bloke m sou telefòn li. Menm telefòn Flora m pa konnen. Se la grande surprise lè w vin aprann ke li t ap fè semèn kay Gary. Men sa k pi etone m, se lè w di m li te konn fè wikenn. Mwen menm, m pa moun ki gen tan. Kòmsi pou di w, depi l pase li wè m, mwen menm, paske m pa moun ki renmen foure bouch nan afè li. Depi l pase li wè m, li, bonjou masè, m di bonjou. Avèk mari m gen dèlko, lè konsa l bezwen fè sèvis, li vini fè sèvis la, l fini. Se tou. Li pa gen relasyon, menm manje, li pa gen relasyon bagay sa yo avè m. M te konn, lò Flora ale, se frè m li ye, m toujou fè manje, m ba li. M voye, m rele l vin pran manje. Lè l gen dwa di m pa la non, m nan m nan travay, m bò isi, m bò lòt bò, m pa wè. Oubyen l gen dwa di m wikenn sa m p ap la non, ou pa bezwen kite manje pou mwen. Lontan sa rete frè m pa janm manje lakay mwen. Lontan sa se pase, si l pase la mon fi l pa oubyen manman m ban m bagay ba li. Lè m al okay, manman m ban m bagay ba li. Manman m di l, e, e, men gen defwa manman m tèlman konnen Gary pa viv avè nou, lè m al okay, li ban m yon bagay, li sere l nan sak la, li gen dwa rele yon pitit mwen pou l di l, e, m voye yon bagay pou Gary wi, pote l ba li. Viza? Gary gen viza, l konn vwayaje? Viza? Non, li pa konn vwayaje non, m pa konnen. Ou pa konnen si l gen. Donk, kounye a, papa w te deja nan sitiyasyon. Papa w te fè anpil chòk, te gen chòk ki te rive l. Wi, papa m fè 2 operasyon nan tèt. Donk, kounye a, kòman l ap viv evènman sa? Se yon evènman ki sòti pou chanbade 2 gwoup de fanmi nan sèl lokalite, nan Fon Frèd lan. Pè Enel, m te gen 2 lanmò swivi la. M te sou chòk la. Kounye a, m gon tansyon k ap monte, desann, monte, desann. E maladi m, m pa ka strese. Ou konn yon moun ki fè kansè k pran 12 kimo? Se mwen menm. Bon, m gen yon tib ki fè 5 an la. Èske w wè m ka pran chòk sa yo? Flora te òfelin, te òfelin, papa l te mouri avan manman l, Flora. Papa a te mouri avan manman. Papa l mouri avan l. Avan manman. Enhen. Papa se moun lakay mwen toujou wi, mesye Lamatinière. E pa, e pa, e pa moun nou pa konnen, kòmsi Pierre Enel. Papa Flora mouri. E papa Flora? Papa Flora mouri avan. Li mouri avan manman an? Wi, li mouri avan manman an. Ah ok, dakò. Se pandan Flora vin isi a, manman l mouri. Paske manman an kite 3 pitit, e Flora fè 4. Bon gason, yo genlè pa janm wè gason an. Ok. Se paske m te viv avè yo ki fè m konnen yo pa janm wè gason an, men gen 2 fi. Bon, bon sè Flora k marye ak kouzen m. Ok, bon, se 2 fanmi vre ki trè rapwoche. Men di nou non, e ki lè li pral rele w la? Se pandan evenman sa yo la? Wi, manman m tèlman renmen Flora e Pierre Renel, manman m konn ap voye, m voye pwovizyon okay ba manman m. Manman m tounen pwovizyon an pote ba Flora wi. Menm pwovizyon m voye a wi. Tandi ke Flora avèk Gary bò kote m wi. Menm pwovizyon m voye ba manman m okay la, l ba menm bis la tounen pote l ba yo. Epi l fè Gary al nan stasyon al chèche l. Kòm kounye a ke ou te pran yon angajman, teren an pwobableman se sou non w, kay la egalman. Lè w tande yon evenman konsa, èske w pa al fè yon vizit dè lye nan zòn nan? E lè w rive, ou pa jwenn Gary? M ale nan kay la, m ale, e pòt la, baryè a fèmen, sa gen m pa gen kle a. Se Frenel ki gen kle a, lè m ap rele Frenel, m pa ka jwenn li. Kounye a nou travèse baryè a. Frè m yo vini, n ale, n al gade paske nou di fò n jwenn li pou l bay esplikasyon. Wi. Pou esplike sa k pase egzakteman. Paske si fi a se lakay ou li vin fè wikenn, ou pa met fanmi w okouran. Bon, pran nan le ka ka sa pa t rive, si pandan l te lakay ou a yon bagay rive l anndan lakay ou a, kouman w t ap, sa w t ap di fanmi w? A wi. Donk nou pa konnen. Se an kachèt. Tout si bagay. Bon, yo menm aprann mwen, se lò epòk vit tete a pou moun pa konnen, paske yo konnen istwa yo genlè te pase devan tout moun nan zòn kote l, kay kote m ba li a. Li oblije genlè pa ka vini avèk Flora e avidèy, je klere, li kòm ap fè mawonay vini avèl on lè ke moun pa wè. Sa vle di pou moun pa konprann l ak Flora toujou. Èske w gen chans ouvri, èske w ouvri pòt kay lan? Pa gen anyen k di ke Gary pa swiside tèt li anndan an. Ebyen se sa maten an la, M pral gade la, m gen frè m yo, m di yo sa, avèk lòt moun nan zòn nan la, m prale avè yo la pou m al ouvè pòt la pou m wè si l pa swiside tèt li anndan. Se tèlman m pa ko ka leve wi Pierre Renel. Ki fè m pa ka, m pa tèt mwen, m pa kapab. M pa ka leve, ki fè m pa ko ale la. Men m ap fè mwayen la pou m ale al ouvri pòt la. Tèlman bagay la boulvèse m. E kijan Okay, kijan Fonfrèd, kijan Fonfrèd aprann nouvèl sa kounya? Kijan sa ye nan Fonfrèd? Ou poko gen twòp detay? Paske tou de fanmi yo, ni fanmi pa w, ni fanmi pa Flora, tout Fonfrèd, youn konn lòt. Bon m di w yo kòm konfondi paske menm kote nou ye. Manman m menm m pa ka rele l pou m ba l okenn esplikasyon. Manman m, bon manman m deja se yon pitit li renmen anpil, dènye pitit li. Si manman m konnen ou fè gason bagay la, manman m tou fache avè w paske se yon pitit li renmen anpil wi. Ou tande m? Èske w rekonèt yon frè Flora ki rele Justin Fils-Aimé Louis? Wi, se zanmi m Fils-Aimé ye, Fils-Aimé. Ah ok, enben nou pral fè yon ti pale avèk li. Ann pèmèt nou kite w ale paske vrèman nou pral rive nan fen jounal lan. Malheureusement, comme disait l'autre, trop de communication certaines fois tue la communication, trop d'amour certaines fois tue l'amour. Donk se vwala. Donk li enpòtan wi madam, fòk nou fè yon ouvèti jodi an, m pa konnen si w ap ou menm ou di nou an tout onètete, kèlkeswa kote w ta kwaze ak Gary, ou prè pou akonpaye l vè la direction centrale de la police judiciaire, DCPJ? Se sa m te di l mwen menm fò l al dcpj. Pou l al reponn kesyon paske se avè w li te ye. Wi, wi. M pa ka vin pran chay ou met sou kont mwen. Fòk se ou k pale. E ou pa janm di sa k pase. Sa l konsa w di li te avè w mennen l nan. lan bagay chak maten, epi w al chache l aprè midi, ou pa t janm met moun okouran anyen. Kounye a se ou k pou bay esplikasyon, m pa ka bay li pou ou. Dakò, ban m fè yon pale avèk frè a. Du courage. Wi. Justin, w ap tande nou? Pou m jwenn li pou yo remèt li lapolis, pou remèt li. Dakò. Dakò. Wi. Enben. Du courage, bonne journée. Mèsi, madam. Dakò. Justin, non, ann ale non. Bonjour, ou se Justin Fils-Aimé Louis, ou di nou se gran frè Flora, se sa? Wi, jisteman, Flora se ti sè mwen, e Flora se pitit papa mwen. Ok. Ou an tè etranjè? Wi. Bon. Ou, li laba? Li Gwadloup. M kwè pwobableman kay sa e kay li, kay Matisan 17 lan. Wi. Se kay ou, kay Matisan 17 lan, e kay ou? Alo? Se kay ou, kay Matisan 17 la? Mwen santi ke Bob se ap pale, donk m ap. Wi, tande nan telefòn nan de preferans. Non, l t ap mande w èske kay Matisan 17 la se kay ou? Wi, se kay mwen. Se kay. Wi. Se nan Matisan 17 mwen menm tou mwen t ap viv. Sa fè depi an 94. Ok. Ok, ou rive la pou pataje sa avè nou. Bon, mwen toutan tande Radio Caraïbes. Mwen se yon moun ki t ap viv Ozetazini depi an 2001. Mwen toujou se yon sitwayen ameriken k ap viv Ozetazini. Men mwen te deside an 2013 retounen lakay mwen pou m al viv ann Ayiti, ki se ki se egzakteman nan lokalite Fon Frèd. Donk, m ap tande anpil bwi, men espere ke m ap Non, mèt pale, w ap sòti byen. Di l li trè byen. Tande nou nan telefòn nan, pa tande n sou. Ok. Wi, se nan telefòn nan m ap tande. E finalman, lè mwen retounen Ayiti an 2013, mwen jwenn sè mwen Flora gen mennaj li ki se Gary. Men efektivman, se de fanmi moun yo ke nou menm nou konnen. Men kòm etan done mwen te fè lontan p ap viv Ayiti, donk mwen pa gen detay vrèman sou Gary. Men m ap vin aprann an konnen Gary nan moman ke mwen rive Ayiti. Men, ti sè mwen ki se Flora li menm, ki renmen avèk Gary, men gen anpil bagay la ke petèt sè Gary pa konnen de Gary, ke mwen menm mwen konnen paske sè mwen Flora te konn pale avèk mwen. Pa egzanp, pa egzanp? Li di ke, pa egzanp, Gary se yon moun ki renmen Flora anpil. Men mwen ta renmen ke tout moun k ap tande m la, tout fi ki genyen yon mennaj, fè diferans ant yon nèg ki renmen w e yon nèg ki posesif. Trè byen, trè byen. Ant yon nèg ki renmen w avèk yon nèg ki vle genyen w a tou pri. A tou pri. Ya, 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 se sa. Li pa aksepte, li pa aksepte pèdi w. Wi, wi. Mwen, franchman, mwen sou chòk, mwen poko ka vrèman pale jan m dwe pale. Nou konprann sa. Mwen fini pa t reyalize ke Gary pa t renmen Flora, men Gary te posesif. Gary te vle genyen Flora. A tou pri. Ya. A tou pri. Li pa t aksepte pèdi Flora. Flora, ya. Efektivman, Flora se yon demwazèl ki trè, trè, trè entèlijan. Lekòl la temwaye sa. Inivèsite a temwaye sa. Men mwen menm ki pa t ap viv avèk sè mwen, ki pa t ap viv ann Ayiti, m ap vin dekouvri l, se pandan mwen menm mwen retounen Ayiti a. Flora te kite lekòl li, men m kapab di se paske li te nan relasyon sa avèk Gary. Efektivman, lè m rive, mwen jwenn Flora nan biznis pwovizyon alimantè. E se yon biznis ki te kapab mete moun sa yo lwen nan lavi yo. Ok. Malerezman, jan w wè pi sè l la eksplike w la, yo fè fayit. Men fè fayit sa, se yon bagay ki ineksplikab. Etan done nan moman sa a mwen menm mwen te Ayiti, se Flora fè fayit nan biznis lan, mwen pa t konnen, li pa janm rakonte moun anyen. On dirait que nan posesif Gary li menm, li pran tèt Flora, fè ke li, yo leve y ale Pòtoprens. Men jou li prale Pòtoprens lan, li vini, li rele m, li di m ke, a frè m, m ap fè, m pral fè yon vwayaj Pòtoprens. Men l pa di m ke se kite l kite Okay. Depi lè sa a tou li fin ale Pòtoprens lan, nou fè menm 2 a 3 zan nou pa janm pran nouvèl li, n ap chèche l, n ap mande èske l Sendomeng, èske l Chili, èske l Brezil, nou pa janm gen nouvèl li, li pa janm rele nou nan telefòn, Gary non plis pa janm rele nou nan telefòn. Donk yo koupe tout kontak avèk nou, yo menm sèlman Gary nan lanati. Yo koupe tout kontak ak fanmi lan. Nou pa janm konn kote li ye. Men mwen menm, finalman m konnen, m vin retounen ap fè ale retou sou Ayiti, Etazini, Ayiti, Etazini. Epi nan chèche finalman gen yon lè pandan m Ozetazini, Flora sè m rele nan telefòn. Se lè sa a m refè kontak avèk Flora sè mwen nan telefòn. Donk, kounye a lè m vin rantre Ayiti, Flora vin wè mwen Matisan. Nou fè foto ansanm, manje ansanm, fè tout bagay ansanm. Men lè sa a se avèk Gary li vini kote m. Donk, nou pa t konnen yo te gen pwoblèm, men lè sè m kòmanse vin eksplike m, mwen vin santi ke yo gen ti pwoblèm. Men pwoblèm nan se pa m gen, jan l te konn eksplike m pwoblèm nan se pa avèk Gary sèlman, men se avèk tout fanmiy Gary. Kounye a, li vin rive nan yon sitiyasyon kote ke li santi ke li pa kapab rete ankò. Li anvi esploze, bagay yo twòp pou li. Li pa kapab, jisteman, li pa kapab rete ankò. Mentnan, li rele m pou l di m ke li vle, li di Gary ke l ap kite kay la, men Gary opoze pou l pa kite kay la, li pa dakò pou li kite relasyon an. Wi. E finalman, li di m, li veye lè Gary al travay, li ramase tout afè l, li pake, l ale Matisan. Men mwen pa t janm di m ke se Matisan l prale. Kounye a, mwen di l konsa, ebyen, w ap kite kay la, ki kote w prale? Li di m, a, ebyen, m a pral Matisan. M di, ebyen, pa gen pwoblèm, Matisan se lakay mwen, ou se sè m, e se yon lòt sè m k ap viv nan kay la, donk pa gen pwoblèm. Se konsa, li debake Matisan. Kounye a, pandan l Matisan, kòm etan done Gary pa dakò pèdi Flora, sanble te gen jalouzi k ap fèt, paske sè m pa t ka pale avèk yon lòt nèg. Wi, wi, wi. Li kontinye rele l nan telefòn san rete. Finalman, mwen, sè m esplike m sa, mwen di l, w ap bloke l nan telefòn pou w pa ka nan kominikasyon avè l paske ou soti nan relasyon, ou soti nèt. Wi, wi, wi. Kounye a menm, li bloke l nan telefòn. Li itilize lòt telefòn pou l toujou pale avèk Flora. Flora, wi. Men, etan done ke se de moun ki t ap viv lontan, m ka konprann tou, Flora ap gen feblès kanmenm, sitou se fi. E li menm tou, li, e pa ondirè non, sa se konfime ke sè m te konfime pou mwen ke misye fè l menas de mò. Ah wi. Si l kite l, l ap touye l. Wi, wi. Sa se konfime, li fè l menas de mò. Ok. Men mentnan, lè li konfime m sa, mwen pran telefòn mwen, lè sa m te Ayiti wi, m te Ayiti wi, m te Fonfrèd. Mwen pran telefòn mwen, mwen rele l. Gary. Mwen di l konsa, wi, l al fè gwo deblozay, si nou al mennen ti envestigasyon nan Matisan 17 nan ri Bobèf, n ap aprann ke, se si ke n ap jwenn moun ki di nou li te vin fè gwo dega lakay mwen, pandan sè m te kite l la. Kounye a, mwen rele l nan telefòn, mwen di l konsa, apa m tande, bon, m pa konprann, ou wè kote ou wè w ale nan Matisan nou abite a, ou wè pou mwen tande Matisan gen tout move non. Kote nou ye a, kote n abite la pa janm gen dezòd. Non sèlman pa janm gen dezòd, pa gen bwi k konn fèt nan katye a. Moun pa janm konnen si nou menm nou abite nan katye a, fanmi pa m ki abite nan kay sa, moun pa janm tande bwi non. E fò nou di, ri Bobèf la se youn nan zòn rezidansyèl nan Kafou nan Matisan. Sa tout moun Matisan konn sa. Wi, moun Matisan ka rele la aprè pou yo di w ke ti riyèl sa pa konn gen pwoblèm. Wi, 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 wi. Mentnan, lè sa fin pase konsa, mwen rele l, mwen di l konsa, a, ou pa ka vin fè dezòd sa w vin fè la lakay mwen nan Matisan, ou p ap ka vin fè dezòd, ou p ap ka kontinye vin fè sa. Flora pa avè w ankò, se pou w aksepte ke Flora pa avè w ankò. Oke? Donk, kòm mwen tande w, kòm Flora di m ou menase l de mò, donk, avan w touye Flora, touye m mwen menm. Ok. Avan w touye Flora, touye m mwen menm. Mwen di l sa konsa. La, nou nan ki ane? Nou nan ki ane? Èske m sonje nan ki ane? Se pa, se, lè yo kase relasyon an, se bagay ki petèt ka gen dezan. Dezan, ok. Petèt, petèt. Se sa ka gen dezan. Paske lè relasyon an, se sa k fè Flora vin pa ka reziste ankò, li tounen nan relasyon an, men l pa janm vle kite m konnen sa. Èske etan pandan Flora lakay ou nan ri Bobèf lan, nan Matisan, se ou menm ki t ap finanse etid li? Jisteman, se mwen menm. Dayè, kite m di w, kite m di w, pou m reponn ou kesyon sa, kite m di w pi byen ke, kòm etan done gen, ou remake ke se a 32 zan ke Flora nan dezyèm ane enfimyè, pa vre? Donk, se paske gen yon ripti ki te fèt nan etid Flora e se li ki, e se renmen de moun avè Gary ki koze ripti sa a, ki fè ke se nan lè sa ou vin wè ke li nan inivèsite. E se pandan, se, alò, se pandan li kase, li wonp relasyon l avèk Gary, li retounen Matisan, paske m gen enpresyon sa gen plis ke 3 zan depi l retounen Matisan, mwen, paske m pral esplike w, ou pral konprann sa. Se pandan relasyon an koupe avèk Gary, li deside retounen lekòl. Li di m sa, mwen di l sa, mwen te enterese l, mwen di l konsa, se nan moman sa se pou tounen lekòl, paske se sa, m di ou pa janm gade w nan glas pou wè w, èske ou pa janm pran yon miwa ou mete l anfas ou ap gade w, pou kite se yon moun ap mennen w nan labou konsa, trennen w nan labou konsa. Ou konn poukisa m poze w kesyon sou UNDH lan? Ou konn poukisa m poze w kesyon sa? Non, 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 m vle fè w konn poukisa m poze w kesyon an, paske anpil kòmantè, anpil deba ap fèt pou fè konnen ke UNDH se pa yon inivèsite a bon mache, pou yon nèg ap fè tout depans sa yo, pwobableman depans sa yo ka sisite jalouzi e ke l genyen an, kote l vin posesif lan, e sa fè ke nou menm nou te bezwen konnen, kòm nou pa ka jwenn Gary, èske, paske nou aprann kay lan se pou ou, efektivman, li t ap, li te gen chanm li nòmalman nan kay la, ri Bobèf, Matisan 17, nou te bezwen konnen ki finance ses études, èske se Gary ki t ap finanse etid li, oubyen ou menm ki t ap finanse etid la? M ap rive sou sa, m ap rive sou sa, men m te vle ba w ti detay m ap ba ou a, paske ban m yon ti tan pou sa, kite m ba w ti detay m ap ba ou, men m ap rive sou sa. Rezime yo pou nou, paske lè a ap mache. Mwen konnen, mwen konnen, mwen konnen sa. Dayè menm si w ta ban m yon jou la, m gen enpresyon m pa t ap ka fin pale. Dakò. Erezman Bondye ban m fòs ak kouraj, paske avan m te pran telefòn nan, m t ap tranble, dlo t ap sot nan zye m, men finalman m ka pale. Se sa, se sa. Donk, lè l retounen lekòl la, se pandan l kase relasyon avèk Gary, li retounen lekòl, li pase nan reto. Li fè filo. E se jis li rantre nan inivèsite. Tout tan sa yo, mwen pa konnen si anba anba li t ap pran lajan nan men Gary, m pa konnen sa. Men sof ke mwen menm, mwen konnen mwen menm avèk yon lòt gran sè mwen ki Ozetazini, nou fè tout sa n kapab pou nou ede l kontinye lekòl li. Oke? Men, detay konbyen l peye nan UNDH la, alaverite, alaverite nou fè sa nou kapab, men m pa konnen, se li menm ki konnen si l te konn pran on lajan nan men Gary. Oke. Oke? Donk, li pa t sou kont Gary, li pa t sou kont Gary jan anpil moun ta vle fè kwè. Oke, dakò. Paske li pa yon moun k ap ba w tout detay de vi li. Paske li se yon moun tou ki pa. kòman dirè, ki trè pèsonèl, epi lè l vle fè yon bagay, se li l ap fè tou. Ok? Paske Flora mouri, gen bagay m pa bezwen di de li. Men si l te tande mwen menm k ap pale avè w la, frè l, ok, Flora pa t ap jodi a nan mòg. Paske, ban m di w, Mwen te Ayiti la a, nan peryòd 7 fevriye a mwen te Ayiti. Mwen te Ayiti depi an desanm, mwen kite Ayiti 9 fevriye. Ok? Tande non, kòm l ap viv lakay ou, tande non. Akoz de relasyon l, eskize m, eskize m, akoz de relasyon l avèk Gary, lè m vin konfime ke li avèk Gary, mwen. Di l konsa, ou konn sa k pase, ou pa renmen tèt ou, mwen pa ka renmen w pase w, donk mwen menm, mwen se yon moun ki te sanse pa gen bòn relasyon avè l akoz de relasyon sa ke l reprann avèk Gary. Ok, ok, ok. E pandan l lakay ou a, pandan l lakay ou an, pandan l lakay ou an, Eskize m, eskize m, eskize m, avan w poze kesyon, m ap tou ajoute pou ou, m ap tou ajoute pou ou. Gary pa tiye tèt li, Gary pa swiside tèt li, paske Gary kontinye rele moun nan telefòn. Ah bon? Ok wi. Li rele sè m nan avan yè swa nan telefòn. De là-bas étant. Non, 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 sè m nan ki Matisan. Bòfrè m nan ki te vin pale nan radyo a, ou te wè l te avèk sè m tou. Se yon sè m li ye. Li rele l nan telefòn avan yè swa. Sa l di konsa? Li, non, m te di sè m nan lè l, si l rele nan telefòn, pa pran telefòn nan. Pa nan kominikasyon avè l. Sè m nan pa pran telefòn nan. Ok. Li rele yon lòt, li rele yon lòt ti paran mwen. Li gen kominikasyon avè l nan telefòn, li rele l chak jou. Chak jou? Wi, li rele chak jou. Ki dènyè fwa l pale avè l nan telefòn? Ki dènyè fwa l pale? Mwen di w li rele ti, li rele, li rele sè m nan avan yè swa. Nan menm moman an li rele, li rele lòt, yon ti fanmi mwen tou, ki sanse kouzen m tou. Li rele nan telefòn. Donk li gen kominikasyon avèk moun li la, li pa mouri. DCPJ, DCPJ ap tande w la, yon bann anketè ap tande w. Èske ou konfime pou nou ke Gary sou sòl lan? Enfòmasyon k fè konnen l travèse Sendomeng, etsetera. Gary ann Ayiti aktyèlman. Eskize Bob, eskize Bob, m pa konn ki konfime l ankò lè m, bon li rele yon kouzen m tou ki Okay. Yo pa pran telefòn li. Ok. Avanyè, avanyè, avanyè. Yo ba w ki nimewo telefòn ki rele yo? Èske nimewo telefòn abityèl misye? Non, si yo di l rele yo, sè ke se menm nimewo a. Paske yo pa pale avè l. Sè ke se nimewo a sèlman yo wè k monte, yo pa pale avè l. Bon, n ap tou, n ap konkli avèk yon mesaj otorite yo ap tande w kòm gran frè Nora ki mouri nan jan li mouri la, Flora, tout moun ap gade kadav lan, Flora Maline Nerestan, e konsta k fèt sou kadav la fè konnen se yon moun ki yo britalize l seryezman avan ke l mouri. Ki mesaj ou vle pataje avèk otorite yo e jounen jodi a èske fanmi an nou konsète ansanm pou prepare pou kapab bay yon fineray avèk Flora Maline Nerestan malerezman? Ah Bob, mwen tande w toutan. Se pa paske sa rive a ke m ap tande Radio Caraïbes. Mwen tande w chak maten. Chak maten mwen tande w. Mwen tande tout analiz ou fè deja chak jou ou fè sou Flora. Talè a w t ap fè ti analiz ke sa pa ka pase konsa menm an dcpj ki te la a lè nan ka Evelyne Sincère la se menm dcpj sa ki la. Donk mwen pou montre w ke m toujou tande w ok. Donk kisa ou mande m la pou m al mande ki otorite? Men sè m nan li mouri la a, bòfrè m nan te al nan radyo a, se mwen ki te di l ale paske si l pa ale yo vin jwenn Flora gen yon bagay, kounye a yo pral kesyone yo. E fò m ap tou pwofite pou m di w tou ke sè m nan avèk bòfrè m nan ou wè ki te vin nan radyo a, yo aktyèlman la a, yo vrèman pè pou sekirite yo. Se mwen ki ap pale avèk yo la ki fè yo pa kite kay Matisan an deja. Donk m pa ka gen sè m ki mouri jan l mouri a la a, epi pou se mwen menm fanmi mwen ankò kounye a ki pè pou yo pou youn pa mouri dèyè l. Paske asasen, alò m pa ka di asasen, men prezime asasen an jiskaprezan ki pa janm fè siy de vi a, li montre ke li fè krim nan paske l pa janm vle. Li se moun ki pou ta avèk bòfrè m nan nan radyo a jou sa a pou yo te ap chèche sè m nan. Ok? Donk, vwala ke se pa t sa k te fèt. Donk, li te gen randevou avè yo pou yo te al nan dcpj, li te gen randevou avè yo pou yo te vin nan radyo a, pou jiska mentnan ou ka wè kijan sa ap pase. Donk, kisa m pral mande otorite? Otorite yo pa janm rele. Konnen se yon moun ke yo britalize l seryezman avan ke l mouri. Ki mesaj ou vle pataje avèk otorite yo? E jounen jodi a, èske fanmi an nou konsète ansanm pou prepare pou kapab bay yon fineray avèk Flora Marline Neristan malerezman? Ah Bob, mwen tande w toutan. Se pa paske sa rive a ke m ap tande Radio Caraïbes. Mwen tande w chak maten. Chak maten mwen tande w. Mwen tande tout analiz ou fè deja chak jou ou fè sou Flora. Talè a w t ap fè ti analiz ke sa pa ka pase konsa menm an dcpj ki te la lè nan ka Evelyne Sincère la se menm dcpj sa ki la. Donk mwen pou montre w ke m toujou tande w. Ok? Donk, kisa ou mande m la pou m al mande ki otorite? Men sè m nan, li mouri la a. Bòfrè m nan te al nan radyo a, se mwen ki te di l ale, paske si l pa ale, yo vin jwenn Flora gen yon bagay, kounye a yo pral kesyone yo. E fò m ap tou pwofite pou m di w tou ke sè m nan avèk bòfrè m nan, ou wè ki te vin nan radyo a, yo aktyèlman la a, yo vrèman pè pou sekirite yo. Se mwen ki ap pale avèk yo la ki fè yo pa kite kay Matisan an deja. Donk m pa ka gen sè m ki mouri jan l mouri a la a, epi pou se mwen menm fanmi mwen ankò kounye a ki pè pou yo pou youn pa mouri dèyè l. Paske asasen, alò m pa ka di asasen, men prezime asasen an jiskaprezan ki pa janm fè siy de vi a, li montre ke li fè krim nan paske l pa janm vle. Li se moun ki pou ta avèk bòfrè m nan nan radyo a jou sa a pou yo te ap chèche sè m nan. Ok? Donk vwala ke se pa t sa k te fèt. Donk, li te gen randevou avè yo pou yo te al nan dcpj, li te gen randevou avè yo pou yo te vin nan radyo a, pou jiska mentnan ou ka wè kijan sa ap pase. Donk, kisa m pral mande otorite? Otorite yo pa janm rele bòfrè m nan ak sè m nan ki te kite nimewo telefòn li. Yo pa rele l. Dcpj rele. Dcpj li menm li gen travay li pou l fè, men kiyès lòt moun ki rele yo pou ba yo akonpayman? Pèsòn. Donk mwen menm, sa k fè sè m nan nan mòg toujou, se mwen menm. Se mwen menm. Se mwen ki di, m te mande enfòmasyon, yo di m si m antere l, si m pran kò a m antere l, se tankou tou mwen di dcpj l mèt kite tout bagay. Donk mwen menm, mwen tyen aske mennaj Flora gen yon bagay pou l di, mwen pa vle antere kò a epi pou tout bagay rete konsa. Se vre tout se zanmi avèk sè sè Gary men nan sa nou ye la a mezanmi kisa èske m ka akoz yon amitye pou m aksepte ke tout bagay ap pase konsa Gary ap flannen hein pou l rete byen alèz nan lari non otorite yo se pa mwen ki pou mande yo sa pou fè si gen otorite ke otorite yo fè sa pou yo fè a m pa ka mande otorite pou yo fè anyen. Si yo pa fè anyen pou mwen, kisa m pral mande yo pou yo fè? Èske ou menm ou santi gen yon otorite nan peyi a? Si sè m, si te gen yon otorite nan peyi a, se paske sè m nan, li ta deyò. Yo bliye mande l pou nou èske Gary gen tatou sou kò l? Si l konnen l trè trè byen, èske l. Alo? Poze l mwen si l ka reponn kesyon sa. Alo? Alo? Mwen la, mwen la. N ap pral kite w ale, nou konprann ou. Èske, èske se konfime, Gary s on moun ou konnen trè byen, èske l gen tatou sou kò l? Tatou sou kò l? M pa konnen ke l gen bagay sa yo, paske se yon moun ki trè trè nwa. M pa konnen ke l gen bagay sa yo. Ok. Non. Li te polisye, non? Non, non. Li pa t polisye. Li pa t polisye. Enben, dakò. Alò, m pa ka di non, men m pa okouran de bagay konsa. M pa konnen. Ok. Dakò. Mèsi anpil. Di kouraj. Kenbe kontak avèk nou. Dakò. Dakò. Dakò.